Vòlè k rele André Michel la la, ke m mande Bondye m pèdi tout André Michel, m pral detripe tout anba grenn ou menn, kòm vòlè k kraze peyi sa, Ayisyen ap soufri. Moun pa ka manje an Ayiti nan moman la. Akoz André Michel vòlè visye. M pral flite tout anba grenn ou. Jodi a m pèdi frè la. Mal fini m ye m pèdi frè Sa w di m la a? Antouka ann tande Bilolo k ap pale. Toutan pèp ayisyen gen bon ayisyen toujou. Vandredi mwen te nan emisyon a Marc Arthur, mwen te di ke kòman pou on moun fè kite André Michel ap vin nan pwogram, alòske André Michel te ouvri fèy bèk li, li te di malere pa gen pwogram. Li te di jenès la ret dèyè barikad nou, barikad se avni nou. W ap byen pale la. Mwen menm, Bilolo Kongo, m te di depi m te wè André Michel m t ap kale l. E gen yon seri de moun ki pran momo, vandredi swa, yo bimen André Michel nan asou rooftop nan Petyonvil. Y al kale bounda l. Men gon nèg, yon nèg pa m, ki pran momo, li manyen Ti André pou pèp la. E m ap mande, se pa Ti André sèlman pou nou manyen. Tout nèg ki enpoze peyi sa mache fòk yo manyen yo tou. Mwen di sak fè nou rive nan dimansyon sa se paske nou se yon pèp ki lach. Enben pitit gason m ki bimen André Michel la, m fier de ou. Paske jounen jodi a pèsonn pa wè eta peyi sa, pèsonn pa wè mizè pèp sa ap pase. Tout moun fèmen dan yo, tout moun fèmen fèy bèk yo. Y ap manje lajan chango. E Ayiti se peyi chango depi w manje lajan chango w ap peye l d'une façon ou d'une autre. Ap byen pale, fòk pran misye nan cho a. Fòk m pran misye nan cho sa wi. Misye ap byen pale wi. Ay san. Enben, san pèp la k ap koule nan Matisan, san pèp la k ap koule nan Gran Ravin, san pèp la k ap koule Kwadèboukè, san pèp la k ap koule nan Santo. Jounen jodi a, o pouvwa, o timon dèzafè, ou pa janm ouvri dyòl ou pou di anyen. Men gon komisè la a ki mande 500 moun pou yo ba l, pou l ranje Matisan. Pa gen nou youn ki janm reponn. Epi moun ap mouri, moun ap tonbe. Enben, Ti Andre, e pa ou sèlman yo pral manyen. Depi se kote nou wè nèg politik sa yo, nèg ki enpoze peyi a mache, Bat yo! fè menm jan yo fè avèk André Michel nan asou a, se pou nou bimen l, kase djòl li. Kòm se yon pèp ki grangou, yon pèp ki kwè nan manje ka moun, yon pèp ki kwè nan kòmsi nan mande. Kòmsi nou vin gon pèp rakele, nou gon pèp reziye. Si n pa t gon pèp reziye, Ayiti ta sipoze chanje lontan. Nou konn kote nèg sa yo rete, nou konn kote vòlè sa yo rete, nou gon peyi reziye nan men nou, nou gon peyi tèt anba nan men nou, depi nèg la fin manje yon grenn diri l oke. Nèg yo pran peyi yo, yo kraze yon peyi, nou pa gen desanm, nou pa gen kanaval, nou pa gen vakans, nou pa gen anyen. Nou dakò epi pou André Michel sa ap mache tout kote nan bal, nan festival, ap ranse nan figi moun.